Silvouplè wi manman. Se 2 zan, sa fè 2 zan wi. Depi m konnen m kite sa avèw kounye a ou vin jis la, ou vin nwi m. Talè ou pral konprann. Depi zen an kòmanse ou pral konprann. Kòman? Sa fè 2 zan, kòmsi 2 zan. Depi ou fin ansanm avèw. Kòman? Ou pa ka jwenn. Ou vire dèyè ou ale. Kòman? Epi sa fè 2 zan, m pa bezwen konnen demwazèl. Lè nou t ap regle afè nou pa t ladan. Men 2 zan wi, sa m te di la. Cheri, ban m di w, ann al fè wout nou tande paske m wè, m pa wè sa nou gen pou nou di. Ou gen pou fè? Gade yon zen. M ap jwenn avè w, nou menm fanm isi se konsa nou ye, depi nou jwenn mari moun nou pran yo, lè fini nou pran pòz nou pa t konnen. M ap jwenn avè w. Ou menm Richie prepare w. Bonswa. Mwen lakay mwen. Fè m sonje w non avan m monte. Se mwen menm ki t ap mande demwazèl la enfòmasyon bò lakay ou a. Ah ok, dakò, dakò, mèsi. Dakò. Wi manmi, se mwen te kontre lòt bò a wi, lòt jou an. E vre, e te ou? E mwen. E kan w di m monte a, m raple m wi. Apre sa, kòman w ye menm? Mwen pa pli mal non gras a Dye, mwen trè byen. E ou menm kòman w ye, kòman aktivite w ye? M pa pli mal non. N ap fè sa ki bon. Ok pitit gason m, dakò. Mwen remèsye w anpil wi, mwen te trè fatige nan lari an. M te trè fatige. Ou konnen, sèvis nou la pou nou bay. Ok, se yon gwo sèvis ou rann mwen la wi. Pa gen pwoblèm non. Dakò pitit mwen, m santi m fyè. Mèsi pitit mwen, mèsi. Men pitit mwen, an nou antre non. An nou antre wè fè yon ti chita ansanm avè m, n a fè yon ti pale. Enben ok, pa gen pwoblèm non. W ap tou wè kay la. Ou boutèl dife la, n a tou wè pandan n ap pale. Dakò pitit mwen, dakò, vini avè m. Li bon pou kapab konn kay la pitit gason. Li bon. machin nan ansanm. Bon, nou te tou antre avèk ti boutèy diven sa pou nou te kapab bwè pandan ke n ap fè yon ti dyalòg. Pa gen pwoblèm non pitit mwen. Ebyen ba mèsi bokou. Dat m pa bwè diven mezanmi. Dat m pa bwè diven oh. Nou pral bwè ansanm. Ok pitit mwen, mwen chache vè pou m bwè diven oh. Mwen bwè diven pitit mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Sa fè lontan m pa bwè diven sa non. Sa fè lontan. Ayayay pitit gason m. Pitit mwen. Ok, mèsi. Ay. Ok pitit mwen. Sa fè lontan m pa fè sa. Sa fè lontan m pa bwè diven. Di m non pitit mwen. Wi manman. Ou pa gen madanm? Ou pa gen pitit? Paske m wè w gen machin, m wè w gen bann biznis, m wè w gen anpil bagay. Ou bezwen moun pou jere bagay sa yo pou ou. Ou pa gen madanm pitit mwen? Bon, mwen menm manmi, pou byen di w, mwen menm m se yon òm dafè. M prèske fè anpil pakou nan mond lan. Se sa k fè m kapab reyalize tout bagay sa yo. Paske m se yon moun e m gen machin, m gen moto, plis ankò m gen plizyè lòt biznis. Se pa sèl sa ou wè bò isi an la ke mwen gen, m gen lòt kote toujou, konprann. Donk m bezwen yon moun wi e pou m mete jere yo pou mwen, men m pa ka pran nenpòt moun, ou konprann. Paske gen yon seri de moun, lè w ba yo jere biznis pou ou, yo panse ke yo kapab fè sa yo vle ladan l. Yo kraze l avèk lòt moun oubyen yo pran plezi ladan l, kounye a mwen vin soti pèdi. Donk mwen menm m pa vle kòmsi pou m mete yon seri de moun jere biznis pou mwen ki fè ke m poko kapab gen yon fi pou le moman la. Men pa kont m gen, m ap fè rechèch la kanmenm, m bezwen yon bon moun ki pou konprann mwen e ki pou kapab ede m jere biznis la epi pou m kapab avanse. Pitit gason m, mwen tande w. Jwenn yon moun, yon bon moun, sa pa fasil. Sa pa fasil. Men, ou kapab priye Bondye, w ap jwenn yon bon moun. Men, pitit mwen, mwen m gen pitit fi m nan, se yon pitit m prepare anpil. Li bon pou tout pyès. Pitit mwen sa, pitit si w genyen l nan men w, de tan twa mouvman ou anlè. Paske manmzèl konn anpil, li konn biznis, manmzèl fè l aprann anpil bagay, l ap ede w anpil. Si w gen manmzèl nan men w, pou madanm ou, ou rich. Ou rich. Bon, pou byen di w, se yon moun konsa mwen menm m ap chèche. Paske biznis ou wè ki konsa, e li te fè fayit deja. Donk se moun ke mwen te kontre ladan l, kòmsi m te kontre pou m te mete ladan l ki te fè kòmsi wè l vini, e li te vin an fayit. Kounye a la, se mwen menm k ap fè mouvman pou kont mwen ki fè wè l kapab vin retounen jan w wè l ye a la. Donk m bezwen yon moun trè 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 enpòtan e yon bon moun tou e pou mwen kapab mete ladan l pou ede m jere biznis paske m pa tèlman gen tan. Di a pitit mwen, kòman w fè panse konsa? Ou panse wi, ou pa pran nenpòt moun, lè w pran nenpòt moun y ap kraze l, men wè lè w pran yon moun ki pou ede w, moun sa l ap ede w avanse. Ebyen, e Bondye ki te voye w nan ri an wi, pou w te jwenn mwen, pou w te jwenn pitit mwen an, paske m wè w t ap pale a pitit mwen an, lè m wè w ap pale a pitit mwen an, m di bon, E m pa konnen sa w t ap di l. Men pitit mwen, lè m wè w ap pale a pitit mwen, paske pitit mwen an, li poko gen mennaj. Li te vle fè mennaj vre, men m pa t vle san ke li potko fin aprann. E lè l fin, kounye a li bon. Li kapab, li ka gen mari, paske m p ap gen repwòch nan men pyès gason. Se sa k fè, kounye a la pitit mwen, ou jwenn yon moun. Ou jwenn yon moun. Paske l ap ede w anpil, li p ap gaspiye, li p ap kraze biznis ou, se moun k ap fè biznis mache. Paske se konsa m ye tou. Se konsa m ye, mwen, m konn komès, biznis m konn sa anpil, m montre li, m montre li biznis, mete l lekòl, l ale nan inivèsite, li bon. Sa vle di ke sa se yon moun ke ou menm ou fòme, ke ou fè konfyans. M prepare, wi, wi, m prepare l. Se yon timoun ki prepare. E lè l lanmou w ap wè sa. Se lè l lanmou w ap wè sa, wi. Ou gen, ou gen, w ap gon, w ap gon moun nan men w. W ap gen yon moun nan men w, pitit gason. E kote demwazèl la menm manmi? Demwazèl la pa la non. Li te rele m, epi ou konnen m pa t la, m te nan lari. Li te di m l ap vini. Li pa la nan moman. Kòm li pa la, mwen m se yon ti flannen m t ap fè nan zòn nan la, m te gade zòn nan. Donk, e sòti m ta pral sòti, m prale lakay mwen la, e m pral konfòme m pou m kapab al regle sa m pral regle a. M panse ke yon lòt lè. Ebyen pitit mwen, pa gen pwoblèm non. Ah wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok manmi. Kay la se pou ou, nenpòt lè w vle ou mèt vini bò isit. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm. Tande? Nenpòt lè w vle vin lakay manmi, ou pa gen pwoblèm. Tande pitit gason. Dakò, pa gen pwoblèm. M sove, sa m t ap chèche a, m jwenn li. M jwenn li, m jwenn li. M sove, m sove, mezanmi. M te bezwen yon nèg machin pou pitit mwen, men m jwenn yon moun ki gen bann biznis, m jwenn moun ki genyen nan men yo pou pitit mwen. M sove, mwen e kot konpè Jan pou m esplike l, pou m di men sa m t ap chèche a, m jwenn li. Sa konpè Jan avèk fi sa menm? Mwen menm madan. Ou menm madan. Ah, 2 zan m genyen m kite avèk moun ou wè kounya. Sa jan de moun sa yo wap frekante vin fè bri nan lari, vin fè yon pakèt bagay. Sa pa chè avèm pou m pa mouye bagay ok. Non e vre e janl fè a fèm nève menn, m pa tap nève konsa. Non pa gen nève non bon ou pa wè mwen m voyel ale tou mwen menm m voyel ale oh. Ebyen ok, ann ale mwen. Bon m pa konn si manman w la wi. M pa konnen genlè madanm nan la wi. Baryè a ouvè. Bon, genlè vini. Ah wè. Te renmen ti mache sa wi. Bon, m byen, m byen enjoy li vrèman pitit. Ok la. Byen enjoy li. Non, rantre avan, se ou menm ki fi. Manman! Genlè vini. Wi, depi lè m te rele l m te vini. M te fon ti sòti, m te di sa deja. Manmi kouman w ye? Bèl bèl bèl. M te sòti ansanm avèk Manmi kouman w ye? Silvouplè. Sa gen man? Non, mwen la pou antre avanse sou mwen. E Richie manmi? Richie. Ki sa k Richie? E mwen wi, Richie wi. Manmi w anfòm? Poukisa w di m ou menm nan? Sa sa vle di? M pa konprann. Ou anfòm? Anfòm pou ki? Sa k pase? Kote w te an se ak misye sa w te sòti? Leve, tout rele l ap rele w la, w te akonpanye? Ti mache nou t al fè wi manmi. Kite pitit mwen nan kay, m tande li t al mache a Richie. Sa k Richie a? Oh. Non. Manmi, poukisa w pale ak Richie konsa? Se paske m pa konn sa sa vle di ou t ay fè ti mache a. M te voye w. Men m te di w sa man, ki pwoblèm ki genyen si m fè yon ti sòti m konnen se zanmi m Richie ye man. Zanmi w? M pa ba moun sa yo pou zanmi. Oh! Non. M pa ba ou pou zanmi. E mwen Richie wi, manmi. M wè se ou wi. Men dènyèman ou di m konsa, m ka vin nan kay la nenpòt lè. Wi. Ebyen. M ka di w, ou ka vin nan kay la nenpòt lè, se lè m envite w. Men m pa la, m tande pitit mwen al mache ansanm avè w. Non, m pa vle sa. M pa dakò. Manmi, oh, ou èske w te bwè konprime w nan maten an pou w te sòti? Poukisa w ap mande m sa? Paske m pa kwè manman, m pa santi m an sante. Ou anfòm manmi? Oh, se konsa w ap reponn mwen? Se konsa w ap reponn mwen? Men se Richie, manmi. Sa ki rele Richie w ap pale m nan? Rete. M pa dakò mwen menm w ap sòti, m pa la m kite w la, epi se nan sòti avè Richie, Richie, sa m konnen de Richie w la, m pa dakò pou Richie sa vini la, m pa dakò. Ok, ok, bon m al mete l. Richie, Richie, M ap fè w vini, Richie, m ap fè w vini. Richie, please dakò, m pa desann, ok? M pa desann. Sa k pase? Ke nou manman m just chanje. Sa manman w gen la? M pa konnen. So, m pa konn sa k pase. Mwen manman m rete l dech, m pa konnen. Bon, m al pale ansanm avèk manman m. Ban m ale, ban m ale. M vrèman dezole, ok? M ap vini kote w la. M ap vini kote w la, ok? M vrèman dezole. Dja! Oh! Richie! Non. Ou pa wè sa manman w sot fè m la? Men m pa konn sa k pase. Ah non monchè. Non, bagay. M pral pale ansanm avèk. Tande, tande, tande. Tande, tande, tande. Baby, tande. Kòm m pa menm gen telefòn pou m rele w, ah, m pa konnen, petèt nan lari n a wè, ok? Sa w di konsa non? Richie!